Monchè, ou konn sa m al rete konprann? Wè pwogram Biden sa a, li bon yon pa, li pa bon yon lòt pa. Li bon, ou konprann? Se tout moun ki ta renmen pou pran grenn fanm ou pou ou vin mete la bò kote w. Men gon lòt kote, li pa bon. Se pa de fanmi pral divize. Pwogram Biden sa a se yon faktè de chans li ye. E pa tout moun yo aplike pou ou, w ap vini non. E lè sa a, moun nan p ap konprann si se kalifye l pa kalifye pou l vini non. L ap konnen se ou k pa t fi l vre wi. Se pa tout moun k ap konprann li konsa non. Tou senpleman yo di w bagay la fasil, epi ou aplike pou mwen, m ap vini. Non, e pa vre. Se nan konsa ou wè moun nan rayi w, ann di ke moun nan aplike pou ou, epi ou pa vini. Moun sa ou mèt mouri li p ap di podyab pou ou non. M pa bezwen pale w si l ta jete ti dlo pou ou. Si l ta kriye pou ou, l ap konnen se ou k mal fè bagay la, ou fè mechanste, ou fè l pa vini. Bon ou wè kò w, ou ta renmen al pran ti vakans anba a, lè bagay yo chanje. Ay peyi a pa ka ret konsa. Bondye pa bòpè ayisyen. Non monchè, Bondye pa bòpè. Bondye se papa nou tout nasyon wi. On lè fò bagay la chanje. Mwen m rete e kwè sa. O non di Pè e di Fis e di Sentespri. Nou pa ka mouri konsa. Moun sa, ke l te aplike pou ou, ou te aplike pou li a, li pa vini. Ou pa ka mete pye w Ayiti non. Kibò? L ap rayi w pou jiska lamò. Lè fini tou, ou wè nou menm fanmi Ozetazini yo, fò nou fè anpil, anpil prekosyon. Fò nou pa egoyis. Egoyis la fò l pa soti ni de kote fi a, ni de kote gason an. Gen de fi ki gen dwa gen de moun nan fanmi. Kounye a la, gason an gen dwa gen de moun nan fanmi. Se pou nou separe bagay yo. Fi a pa ka vle se sèl fanmi ray ki pou vini. No! Ou pa ka egoyis twòp machè. Mesye a tou, ou pa ka vle se sèl ou menm ki pou fi l, pou paran w pou yo vini, non. Se pou nou separe bagay yo. Se pou nou chak pran youn. Si nou chak pran youn, bagay la bon, p ap gen pawòl anpil non. Fi a pran youn bò kote pa l, mesye a pran youn de kote pa l. Nou chak gon grenn. Kounye a la p ap gen pawòl anpil, p ap gen divizyon. M di w si w jwe gade bagay la ka mennen menm fwenk divòs menm. Rete tande wa tande. Na di Marguerite te di. E gen de fanmi an, lè l vini tou, lè w pran l ou vin mete l la. Si l renmen w, oke. Men si w wè l pa renmen w, menm si w te pran l ou te vin mete l la, li p ap janm renmen w. Ou wè moun sa ki rantre, k ap vin viv move vi nan ti bout kay w la, k ap vin wè se bèt nwa nan ti bout kay w la ou pase mizè la, yon sèl bagay, se sèl le Pè, le Fis, se Sentespri ki pou mete w deyò. Si w pa priye l ka fè w menm pran prizon menm. Yo mechan wi, gen anpil mechan sou latè wi. Antoulèka konsèy m pote pou nou, fò nou pa egoyis, fò nou trè pridan ake moun sa yo tou. Gen de moun nan ki san konsyans, depi l fèt li pa gen konsyans. Pou jiskaske l ap mouri an, antre anba tè li p ap gen konsyans. Ou al pran papye a, ou fi l li, ou fè l vini pou li asepte sa, pou l konsidere sa. Genyen k ap di, sa w te fè pou mwen? Oh oh, se Biden wi. Se Biden ki fè m isit Ozetazini, se ou menm? Wi, m konnen n ap jwenn sa. Ou gen dwa pa jwenn li tout kote. Men gen yon kote w ap jwenn li kanmenm. Lè sa w ap di, wè monchè, ti nèg, e gwo koze. Sèl bagay konsèy m pote pou nou, pa fè egoyis, epi trè pridan ake moun sa yo, jiskaske yo fè ti dezan yo a, gen k ka vle fè dezan, gen k pap vle fè, e ou pap ka mete yo deyò anvan dezan. Men se, gade, anvan dezan an tou, ou wè si w te ka fin fè l fè dezan. Men depi w wè l ap mal viv avè w, lè l fin fè dezan epi w di, ey, madanm oubyen mouche, sa pye w te manje ou pa t ba ou, gade non, se ban m talon w. Ou retounen w ap viv ti viv ou jan w te ye a. Sa se konsèy wi, Marguerite te pote pou nou sou pwogram Biden nan. Se pa pote boure te, Biden, m pral pull up sou ou, se vre vre, ki bò? Biden, m pral pull up sou ou, se vre, danje yo ye. Antoulèka frè mwen m pa rete non. Ay ti konsèy sa mage kòmè mage te pote pou nou. Sa mwen di nou, se pou nou pridan.